Alò la nou nan salon e senatè Garcin Delva e nou pral fè yon ti pale avèk Garcin Delva ke nou pa wè depi kèk tan, nou pa tande depi kèk tan e jodi an m panse ke Maten Deba e Louko Désir, donk ekip la nou te vin rann Garcin Delva donk yon ti vizit. Alò sa antre nan kad donk ekstansyon Maten Deba paske Maten Deba ou konnen se pa sèlman nan estidyo donk nou nan lari e imaj sa yo ou pral wè yo sou chanèl Louko Désir officiel. Alò senatè nou gen chanèl nou gen chanèl Louko Désir officiel. Louko Désir officiel. Epi Maten Deba donk Haïti Marketing. Haïti Marketing donk full. Full. Donk la nou pral pale peyi, nou pral pale atis. Nou pral pale donk tout sa ki gen rapò avèk lavi Garcin Delva, donk tout sa ki gen rapò avèk aktivite l epi konjonkti la tou egalman. La m panse ke nou gen anpil bagay pou n pale. Anpil bagay pou n pale. Mwen kontan wè w menm. Mwen tou, mwen tou. Bon, m pa t panse w t ap vin la nan ki bagay sa a non, kamera. Mwen panse w debake Donk gen kèk jou la m pa mache san kamera. Tout sa ap fèt. Paske pa bliye ke pèp, popilasyon an, yo tèlman branche Maten Deba, yo tèlman kòmsi branche Louko Désir, ke m oblije kòmsi ap detanzantan donk montre yo sa m gen kòm aktivite, donk kisa m ap fè, sa m ap regle tou. E n al tout kote nan peyi a, e senatè n al tout kote nan peyi a, e tout kote n ale nou filme, nou asire n ke nou montre moun yo donk pratikman peyi a. E se sa donk ki pratikman donk lavi, e lavi an pa fasil nan peyi Dayiti, men kèlkefwa, kèlkepa donk m ka di ke nou ka gade espwa paske kanmenm gen moun toujou ki pratikman rete nan peyi a. Sa ye Morèt. Morèt. Oh, bagay serye, bagay serye. E se ka sa ye la. Oh, tout tan. Nan moman difisil. Nan moman difisil. Alò, se konsa ka sa resevwa nou. Bon, e se konsa l toujou ye. E malgre vrèman, donk, nou nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman konplike. E nan moman an, nou nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman konplike. Men kanmenm, donk, gen lavi, gen lavi, e depi gen lavi, donk, pratikman, donk, gen espwa. Dakò. Ah, thank you, man. Ok, anfòm. Ok, bon, e senatè Garcin Delva, monchè, mèsi anpil paske ou resevwa m lakay ou, ou resevwa ekip Maten Deba lakay ou avèk, byen antandi, donk, yon chanpay. E m kontan, e m kontan wè w tou, kòman w ye? Mwen menm tou, se yon plezi, men chak fwa m wè w. Pou sitou se ekip Haïti Marketing nan m ap resevwa Maten Deba. M oblije resevwa l Haïti Marketing. Non, se klè, Pa bliye ke m ap travay avèk Haïti Marketing prèske 10 an. Wè, prèske, prèske 10 an. M konn koutim nan. M konn sa Louko renmen, m konn jan Louko vle bagay la. Depi m tande Louko t ap vin la, m te gentan konnen kòmsi gon tchèk ou t ap ban m kanmenm. Ou t ap wè si se mwen ki mwen vre. Wè, mèsi. Monchè, m kontan wè w e m panse ke tout entènot, tout telespektatè, telespektatris k ap gade n la, yo kontan wè w tou. Li te enpòtan pou m te vin fè ti pale sa avè w donk jodi an, paske gen kèk tan la, gen yon silans de kote Garcin Delva, avèk sèlman petèt se videyo ke w wè, ou nan videyo, ou tout kote, ou Sendomeng. Donk, sa k te esplike silans sa a menm, retrè sa a? Anpil fwa nan lavi, Louko, li konn toujou bezwen retrè. Prensip lan di l, lè w repliye, ou sote pi wo. Fò w konn ki lè pou repliye, fò w konn ki lè pou fè silans, ki lè pou avanse. Ou konprann? Sa se yon bagay ki enpòtan dan lavi, se prensip lavi an. Li te mande m yon silans. M te oblije fè silans lan. Gen anpil rezon ki te koz silans lan. Ok. Yo wè w anpil, trè souvan, donk Sendomeng. Sa w gen Sendomeng? Sa fè lontan, sa fè lontan ke, sa fè lontan ke m pral, sa fè lontan ke m pral Sendomeng. Depi 2008, m se yon nèg k ap monte desann Sendomeng, Ayiti, trè souvan, ou konprann afè yo. Sendomeng se la tou prè avèk nou, anfèt, ou konprann? Ebyen, antanke atis, donk, ou se, m ka di, yonn nan pwopriyetè, ou di mwen se de mas konpa, ou se yon atis, ou se yon mayestwo. Jodi an, kijan w viv antanke atis? Mizapa, anfèt, djòb senatè ke w ap fè a, kijan w viv? Bon. E kijan w wè tou, anfèt, tout lòt atis ap viv konparativman a sa k ap pase nan peyi a? Bon, mwen menm, nan premye tan, se ke, e tout moun toujou wè l, yo fè konsta a, depi 2010, depi lè m. Èske jodi a, si w pa t senatè, w t ap ka kenbe kòm atis? Se sa m pral di w. Depi 2010, depi 2010, 2011, mwen. Mwen nou angaje. Mwen angaje m nan batay politik lakay mwen. Se te yon angajman sosyal ke m te pran avèk kominote lakay mwen ki vin fè mwen konfyans. Jodi an, e angajman sa a mete m, m te kapab di w, nan pi wo nivo, rive senatè de la Repiblik. Ou konprann? Mwen kwè ke m pa janm chanje, Garcia Delva. E se youn nan bagay ke m toujou rete atis lan. Gen anpil moun ki konn kritike m lè m depite. Lè m depite, yo di, a, gade misye depite, l ap chante. M pral senatè, gade pantalon l, kòman misye met pantalon l, gade misye ap danse. Men jodi an, m konnen m rete, m konnen madanm ap fini 7 fevriye 2023. Men m pa konn kilè m ap fin chante, m pa konn kilè m ap fin atis. M pa menm konn kilè m te kòmanse atis. Sa vle di m p ap ka konn kilè m ap fini atis. Sa vle di ke kèlkeswa dimansyon ke m rive nan lavi m, m ap toujou ret yon atis. E m ap toujou ret yon atis. E ou di m yon bagay, se de kesyon, ou tou poze m yon kesyon, ou di m konsa ke, èske m t ap ka kenbe si w pa t senatè? Si m pa t senatè. Si m pa t senatè, pa bliye ke jodi a m gen 20 an nan peyi a. M antre 31 desanm 2003. M gen 21 an. 31 desanm 2003. E non, an jiyè 2001. Lè ke m retounen vin Ayiti. Lè m kite Zenglen, m retounen vin Ayiti. Men m te kenbe pou m fè Mass Konpa, ou di pwopriyetè, se vre, se yon gran biznis ke li ye. Paske Mass Konpa, se yon djaz, mwen kapab di w, ki pa, nan ane a, paske nan ane a, nou jwe plis ke 100 a 100 fwa. La se mwen jwe tout kote. Tout kote, tout kote. Haiti Marketing ba w yon pakèt. Dayè, ou menm deja, ou menm deja Haiti Marketing, e chak fwa w al jwe, ou peye Mass Konpa 5000 dola. Sa vle di ke se pri Mass Konpa. Mass Konpa, nou pa ka jwe, basically, m pa ka fè yon sware pou yon moun, mwens ke 5000 dola. Sa vle di ke pou m peye mizisyen, pou m peye tout moun, èske w konprann? Men, ou di se pa t politik lan. Etan done ke mwen menm, m gen yon pwoblèm ki natirèl lakay mwen, se ke m toujou gen yon elit ki pa renmen m. M gen yon elit ki pa renmen m, men mwen rete kwè ke m t ap toujou fè Mass Konpa paske se pèp la ki renmen m, se ak pèp la m t ap ye, se pa t pèp la m pa t ap egziste, m pa t ap ka pale avè w. Èske koneksyon sa avèk pèp la se paske w toujou rete atis oubyen paske ou se senatè de la Repiblik? Paske m toujou. Kijan yo wè w? Bon, chak moun wè m nan fason pa yo. Chak moun wè m diferan. Men sèl bagay, moun ki jije m yo, anpil fwa y ap jije, lè w ap jije yon moun, fò w jije l nan lakou lakay li. Yo pa janm al jije m nan lakou lakay mwen. Sa vle di ke yo pa janm antre nan lakou lakay mwen pou al jije m. E se nèg k ap jije m, yo ap jije m tankou yo jije m senatè, depite, men yo pa janm antre nan lakou a. Fò n al nan lakou a. Fò n al nan lakou a. Fò n antre Machan Desalin pou wè de 2010 a 2021, kisa Machan Desalin te ye, kòman l te ye, ak kisa l vin ye jodi a. Ou konprann? Èske Garcia Delva se yon nèg ki patisipe nan devlopman an? Èske Garcia Delva se yon nèg ki fè de bagay ki vital, ke moun ka touche, moun ka wè? E depi avan menm ke mwen te depite, m kapab di w ke m te angaje m nan batay avèk Fonga. Avèk Fonga, avèk Fonga, kote ke lè m te kòmanse, m te kòmanse avèk 13 timoun. E si w al Machan Louko, kòm on jounalis, e m ta swete anpil moun fè l. M ta renmen ke w ale kay pè yo, pou yo rale dosye Garcia Delva. W al kay mè yo, pou rale dosye Garcia Delva de 2005 a 2017. De 2005 a 2017. De depite a senatè. Avan menm. Kisa konkrètman moun ka al Machan e ke yo ka di sa se Garcia Delva, se depite Garcia Delva, se atis Garcia Delva, se senatè Garcia Delva. Kisa konkrètman? Sa vle di konkrèt, sa vle di ou ta Konkrètman, ke moun ka wè. Ah non, vital. Vital, wi. Konbyen ou ta renmen m site? Wi, byen si, wi. M ka pèdi, m ka pèdi. Non, men alezi, alezi. Alezi. Petèt mwen si kote konn Machan. Sa enpòtan. Se trè enpòtan. Sa trè enpòtan. Mwen si kote konn Machan. Paske de manda de depite, yon manda de senatè, kanmenm, kote w soti a, fò moun yo wè manda yo. Mwen si ke ou te konn Machan, ou te fè kanpay Machan. Wi, byen si. Lè ou te kandida o Sena. O Sena, trè byen. Ou te konn al Machan nan fèt chanpèt. Klè, klè. Ou te konn lè w sot nan Tropicana, ou wè nan ki eta, se nan men pou tout moun pote, pou tout moun ap pote tenis yo, lè w sot nan bal la, pli dlo. Sa vle di ke mas la te 6 kilomèt. Ok. 6 kilomèt, e m ap tou salye Lamothe. Ok. Premye minis Lamothe. E m di w se misye ki te li menm ki te pèmèt fè bagay sa yo. M asfalte 6 kilomèt. L di m asfalte tout vil la nèt. Tout vil la asfalte. Ok. Deja se. L di pa t gen beton, pa t gen beton, pa t gen adoken. Te gen 2, 3 ektè, te gen 2 ektè adoken. Bout pa bout. Bout pa bout. Epi te genyen wout nasyonal la, lè w sòti, lè w sòti pou antre Kafou Bèy Kafou Machin pou antre, li rive bò lakay mwen, bò lise a. Rive sou gran ri a. Men tout rès vil la pa t asfalte. Lè mwen te depite an 2011, m kwè 2011, 2012, m kòmanse m asfalte tout vil la. 6 kilomèt. E mwen, swa l twazyèm seksyon, mwen fè yon baraj, baraj Beloni. Yo rele l baraj Beloni, twazyèm seksyon, ki nan zòn Ponjou. Ki nan zòn Ponjou, se yon baraj kote ke lè lapli tonbe, se yon kote ki fè anpil diri. Men, baraj sa a, li te toujou la, m te toujou, depi lè m te timoun, m te konn tande tout tan, y ap pale de Charles Destin ki te fè l avèk sak. E avan menm ke m te depite, avan menm ke m te, popilasyon te angaje m nan sa m ye la a, e mwen te konn patisipe dèfwa kòm sitwayen nan bay sak, nan bay kòb, nan bay sak pou fè baraj la, pou baraj la. Se premye pwojè ke m te fè ki te koute prèske 11 milyon de goud. 11 milyon de goud, li fèt nan 3 sèm. Lè sa ou te depite? Lè sa m te depite an 2012. Mwen te konn jwe foutbòl anpil, m te konn jwe nan Racing. Men jodi a si w al Machan, w ap wè yon teren foutbòl ki pa menm teren ke w te konn jwe a, ki pa t menm teren pandan 10 an. M pa pre l estad pou moun pa ri m, paske m konn estad. Men konpare jan l te ye avan. Konpare a jan l te ye a, konpare a jan l te ye a, w ap wè ke gon travay ki fèt ladan l. Ok? E genyen ekstansyon kouran. Kouran, sa di, si jodi a, si Machan Desalin vrèman, kouran ap mache, w ap wè kouran rive jis katriyèm seksyon nan Pòspero. W ap wè kouran gen seksyon, pa egzanp, donk kounye a gen kouran Machan 24 sou 24. 24 sou 24, ok. Men, ekstansyon ke m te mete, te gen toujou kouran nan santrevil la. Men kounye a m ap di w ekstansyon ke mwen mete nan seksyon kominal yo. Donk, m kòmanse Wo Machan, ki se nan wo pou rive katriyèm seksyon nan Pòspero. Ok. Mwen soti Nyèl, mwen pran, mwen, Nyèl te gen kouran deja. Mwen soti Nyèl, mwen fè Larak Fabyas. Wi, Larak Fabyas, ekstansyon kouran. Se lè m te depite. Lè w antre premye seksyon, sou Vila, si w antre Vila, w ap wè, si w fè Sanwa, si w fè Sanwa, w fè Pisto, si w fè Sanwa, w fè Pisto pou rive Dòbèy. Sa se lakay ou, Mache Desalin. Se lakay ou, Mache Desalin. W ap wè Dòbèy, w ap wè. N ap pale de 6 seksyon kominal oubyen? 6 seksyon, n ap pale de 6 seksyon kominal. La m gentan sou 3 seksyon kominal. Alò, madam, mesye, m ap di nou ke Mache Desalin, se dezyèm pi gwo popilasyon nan depatman Latibonit la. Ok? Se dezyèm pi gwo popilasyon apre Gonayiv e Senmak. Wi. E lè m te gen 6 seksyon kominal, lè m te depite, gen 4 dispansè ki inogire sou mwen. Ok. 4 dispansè. Youn nan Bwa Mare. Ok. E jodi a, m kapab di w vrèman ki pa an eta. Ok. Apre tout tan sa, ou konnen tout pwoblèm, paske pa gon politik sante anndan peyi an, pou ta fè ke e vrèman, gen moun pou moun yo nome a tan, pou sou twazyèm seksyon gen youn. E si w ap gade sou wout nasyonal la, gen yon dènye ke m te fè, ki poko fini, ki pa janm ka fini, akoz de pwoblèm lajan, tout sa, ki Boudèt gen plas. Si w ap pase sou wout nasyonal la menm, w ap wè l. Si w antre Vila, w ap wè mache Vila. Ok. M te depite, donk tout sa se pandan w depite ke w fè l? Se pandan m depite ke m fè l. Mache Vila, e mwen ki fè l. Sanwa, m sonje 2006, 2006, 2006, 2006 m al Sanwa. M al Sanwa, m wè yon ti lekòl, m te konn al pote, e m gen foto sa yo, kòm foto sa yo Machan. Si se Machan m t ap fè entèvyou sa avè w, petèt m te ka ba w plis bagay, m te ka mache pou nou wè yo. E sesi, yon lè, n ap gen tan pou nou fè sa. Mwen, Sanwa, m sonje lekòl sa, m al ladan l, m te wè timoun yo chita sou fèy bannann. Ah bon? Yes. E se direktris la se Martine. E mwen pale avèk li lè m vin depite. E an kolaborasyon avèk Fondasyon Gracia Delva, avèk Fondasyon Digicel, nou refè lekòl sa a. Paske depi 2006, sa te rete, sa ap make m, sa ap manje nan mwen, paske lè m rive, m wè timoun yo chita sou fèy bannann, lè m vin depite, m di, kèlkeswa jan, kèlkeswa fason an, donk fòk ou fè sa. Fòk m fè sa. Tout sa yo se de bagay ke m reyalize. Machin de bagay ki, mwen menm m pa mete, anpil nèg lè yo pale de sa yo fè, yo plis pale de konbyen travay, de djòb yo bay nèg, non. Mwen se pa sa. Mwen di men kisa m fè, e tout moun ka konstate l, tout moun ka al wè l, tout moun ka al gade l. Èske egalman, donk, sur le plan social, èske ou ka di ke ou pèmèt ke genyen fyète lakay chak moun Machan? Bon, se sur, men tout moun p ap janm satisfè. Ok. Paske tout moun p ap janm satisfè. Paske bagay yo anpil. M ap di w tout sa m fè la. E jodi a, si yon nèg, si yon moun se moun Machan, li ka di ke m fyè ke se moun Machan paske jisteman gen tout. Li fyè, kòm atis, kòm atis m pa kwè ke, kòm atis m pa kwè ke, m pa kwè ke moun Machan gen pwoblèm avè m ditou. Men depi lè m te antre nan politik la, mwen te gentan konnen ke m te gentan gen ènmi. Premye jou m antre nan politik la, vin fè ke m te gentan chaje ènmi. Petèt pou pozisyon m, pou jan m ye, sa k fè m pran pozisyon pandan tout tan m nan, pandan m tout tan m pa janm nan kan, m pa janm nan klan. M toujou rete atis, m toujou rete omilye pitit pèp la. Sa vle di ke jodi an, m pa janm nan kan okenn moun, m pa janm nan okenn klan depi 10 an, depi 10 an anndan palman an. Sa vle di tout kan m, tout klan m, se pèp la. E m pa janm chita sou do pèp la pou m ap pale on gwoup mal, pou m ap travay pou kan m oubyen pou m ap travay pou klan m. M toujou rete, dèfwa m pran anpil frap akoz de konviksyon m, m pran anpil frap akoz de liy mwen, paske m pa janm nan kan m, m pa janm nan klan. Donk tout sa nan enterè Machan Desalin. Tout sa nan enterè Machan Desalin. E a chak fwa, paske kòm palmantè, travay ou se travay nan blòk, se travay nan blòk politik oubyen nan yon gwoup politik, sètadi ou si se fè gen blòk anndan palman. W ap wè depi m antre nan palman, tout blòk toujou la, se blòk ki toujou pliryèl, mozayik, jan nèg yo rele l la. Paske pa janm vrèman gon pati politik ki pran tout pouvwa la, pouvwa lejislatif la ki gen plis depite ki kapab gon majorite. Men chak kalkil m fè pou m antre nan majorite, m antre ladann pou Machan. Pou Machan. Antanke depite egalman senatè, ki pi gwo batay ou estime ke w mennen o nivo di palman, ke se swa a titre de député, ke se swa a titre de sénateur? La, nou pa nan kesyon Machan sèlman, anfèt, pou le peyi. An jeneral, se sa menm, se sa menm. Ki pi gwo batay ou estime ke w mennen? Bon, men si m t ap tou fè yon ti pase, anvan m antre nan batay politik la, sou Sen Michèl, si w al gade la, si w gade lise a, si w antre Gonayiv jibile, ou konprann sa m di w la, tout moun jibile, tout moun Gonayiv te wè ke m t al fè kanpay kòm senatè, lè m te rive, m te wè nan eta m te wè lekòl la, e tout envestisman m fè, tout sa m fè, w ap wè se nan lekòl, nan edikasyon. Antanke senatè. Antanke senatè. W ap wè lekòl nasyonal jibile a, jodi an, si timoun yo gon sal, yo ka, se gras a mwen menm. Lise Sen Michèl de Latalay la, si w al gade l, w ap wè l antanke senatè. Ok. Ki batay? Pou O nivo di palman. O nivo di palman. Ki batay yon palmantè? Ki wòl yon palmantè? Lejifere, kontwole. Yon palmantè, li pa gen lòt wòl. Se de moun k ap ba lòt egzijans. Oubyen se nèg ki palmantè yo, nèg ki depite senatè yo, k ap fè plis ke sa yo mande yo. Men wòl ou se lejifere, kontwole. Yon nèg ki fè yon batay kòm palmantè, se lejifere pou lejifere. Ou ta rive kanmenm, selon ou menm, anfèt, pandan se 3 manda ke pandan 3 manda, pandan 3 manda, mwen lejifere. Mwen lejifere, travay mwen fini o nivo di palman, paske m genyen lwa ke m pwopoze depi lè m te depite, ki vote nan chanm depite a, chanm depite a vote l, li voye l nan sena, sena retounen nan chanm depite a. Se travay sa yon palmantè fè. E lè l retounen ankò nan sena, sena vote l jiskaske l nan men egzekitif la. Jiska la dènyè minit. Ki pa janm ki pa janm pibliye. Jiska la dènyè minit nan konvèsasyon ke m te toujou gen avèk prezidan Jovenel, m te toujou ap mande l pou l pibliye lwa sa a pou mwen. Sa vle di ke pou mwen menm, mwen kwè ke se vre gen yon enstabilite politik, palman pa t janm travay. Si palman te travay. Kote blokaj la te ye selon ou menm? Se yon batay politik oubyen kwa? Nan nivo egzekitif. Paske menm si lwa a pase o nivo de la Chambre des députés, li pase o nivo du Sénat, mentnan l'exécutif, li gen dwa pa pibliye l. An prensip, konstitisyonèlman palan, li ta dwe pibliye l. Si l te gen yon refi kont li, li t ap retounen nan nivo du palman. Li t ap retounen nan nivo palman. Ceci n'a pas été fait. Li pa janm tounen, li kenbe l e li pa pibliye l. Li pa pibliye l. Li kenbe l e li pa pibliye l. Kote blokaj la te ye anfèt? Bon, e la, sa se politik. Èske gen de atik ki pa, pa egzanp, mwen menm, jodi an, m panse ke. Oubyen se kredi a ke ou pa t vle ke, anfèt, Garcia Delva genyen kòm senatè? Non, mwen menm, m panse ke nou rive nan yon moman, nou rive nan yon moman, nou rive nan yon moman fòk verite. E sa k fè, youn nan pi gwo pwoblèm mwen nan politik la, se verite. Sa vle di ke verite, youn nan pi gwo pwoblèm mwen nan politik la, se ke a chak fwa pou pale, pou di sa w vle di an, sa w dwe di an, ou oblije kenbe yon bagay pou pa di l, pou pa hurt on moun, oubyen si w di sa, l ap deranje on moun, pou pa deranje on sektè. Pou pa deranje on moun. Ou konprann sa m di w la, li pa ka fèt konsa. Paske se verite ki fè politik, se verite ki fè peyi. Èske w konprann sa m di w? Li bloke, men m te toujou pale avèk prezidan. Gen de atik ke, pa egzanp, on atik tankou nan lwa ke m te pwopoze an, pou ke gen yon komite kanaval pèmanan, m te fè diskisyon avè l, avèk prezidan, ke li pa t dakò. Li nan lwa a. Li nan lwa a. Paske nòmalman, egzekitif lan, anpil fwa, anpil egzekitif toujou kenbe kanaval la politik. Paske kanaval la, yo kenbe l politik, paske, e si, E se te yon gwo batay, sa. Se te yon gwo batay. Jiskaske lwa a pa janm pibliye. Fè rekonèt atis se metye. Fè rekonèt ke lè w se yon atis, se yon metye ke li menm jan enjenyè, menm jan agwonòm, menm jan yon doktè, yon atis, yon avoka, yon atis pa ka parèt pou l al ouvè yon kanè bank pou l di l se yon atis. Se yon pwoblèm. E tout sa, tout sa nan lwa a. Tout sa nan lwa a. Ou konprann? Sa vle di ke deja se t ap pwofil mwen. E sa ki fè ke nou tout palman sou latè, li travay atravè tout travay, tout palman sou latè gen komisyon. E chak komisyon, yon nèg ki depite, senatè, se souvan pwofil ou, pwofil ou ke w al travay avè l nan komisyon. Paske mwen menm, m pa ta ka travay nan komisyon jistis, paske m pa konn twòp feblès li. M pa ta ka travay nan komisyon agrikilti, paske m pa konn feblès li, m pa konn twòp fòs li. Ou konprann sa m di w? Se nan kilti la ke w ye. Se nan kilti touris ke m ye, se pwofil mwen. E sitou, m t ap toujou gon sansiblite pou m gon politik kiltirèl. Men li klè ke jodi a tout n'est pas perdu, paske kanmenm ou se yon senatè, manda w fini an 2023, e kanmenm gon nouvèl lejislati ki ka sipoze antre si, an fèt, antre gimè, gen eleksyon, w ap ka toujou kanmenm. A wi, se si. Retravay sou li, paske retravay sou li, e si, kòm li la, sa pral depan de nan konsansis, paske la, jodi a, nou rive chak fon jan pou n fè bagay la tèt frèt. Fò n pa twò kouri jan n ap kouri a, jan n ap prese a, pou ke nou vrèman gen yon egzekitif ki fò. Ou konprann sa m vle di w lan, ki pral pèmèt ke gen diskisyon ki pral fè avèk li, ki pral pèmèt ke si l gade l nan enterè l, pou ke yo pibliye lwa. N ap vin sou sa pi devan, e nan menm lojik de verite k pou pale a. E senatè Garcia Delva, kijan w te viv, anfèt, moman kote ke te gen Anel Joseph nan Latibonit? Vin gen kesyon Echanj de telefòn, pwoblèm o nivo di palman, DCPJ, kesyon de kidnapin. Donk, kijan w te viv moman sa la? E verite nan sa, sa l te ye? Se yon moman fasil, difisil. Yon moman fasil, difisil. M sipoze ke ou pa t, ou pa t, Non, yon moman fasil, difisil, difisil paske m ap gade jistis ki pa ka fèt. M ap, difisil paske m wè kòman yon pakèt nèg pran verite a, epi yo kenbe verite a, epi gen yon seri de nèg k ap tiye w avèk bouch yo. Paske, e se te premye lanmò. Se te premye katouch ke yo te bay prezidan Jovenel, lè yo te di m kidnapè. Ah bon? Paske sikolojikman yo tiye misye. Paske lè yo te di m kidnapè, e tout moun te fè konsta, tout moun te gade l, se paske m pwòch misye. Se paske m ta misye, se paske m te konprann batay misye a. Se te Jovenel Moïse ke, an fèt, sektè ki te anfas ou a te vle atake? T ap atake, epi fò yo te rive sou mwen. Fò m te gen yon movèz imaj. Fòk te gen yon nèg ki te leve yon maten, yon tout-puissant, leve yon maten, 9 è di maten, nan radyo Magik 9, e a 11 è 45, m kidnapè. Men pa gen okenn verite nan bagay sa ditou? Pa gen okenn verite ditou, ditou, ditou ladan l. E se la ou wè klas politik lan, m vin di ke ou gen elit politik lan, elit ekonomik la pa renmen m, paske l pa renmen m, paske m pa nan kan, m pa nan klan, paske pa gen yon grenn nèg isi ki ka di ke yo ka rele m nan palman pou yo di m vote adwat, vote agoch. Pa gen okenn ladan yo tout te finanse kanpay ou? Pa gen okenn ki te finanse kanpay mwen. E di pa gen okenn grenn nèg isi. Gon bagay ki manke wi la, manke klòch la, men se pa yon pwoblèm. Non, mèt frape l. Pa gen grenn nèg la ka rele ki ka demanti m. Gen yon grenn nèg nan peyi a. Donk ou depite, ou senatè san okenn finansman? Pa gen finansman. Pèp ayisyen an. Se moun machan. Sa vle di ke mwen menm m te kandida o Sena. M gen videyo m al jwe Tènèv, m ap vann mayo m pou m te ka fè kanpay. Tènèv, moun achte mayo m. Pandan m ap, moun achte mayo m pou m fè kanpay. Konprann sa vle di? Sa vle di ke moun yo pa pran mayo m pou met sou yo, yo achte mayo a. Pou te ka finanse kanpay ou. Kanpay mwen. Men, pou m klè, verite, se ke gen de gran nèg, nèg yo kontwole peyi an. Nan vandredi, chak eleksyon gen nan peyi a, nan vandredi, nèg yo gen konn kiyès k ap genyen, kiyès ki p ap genyen. Menm jan ak tout moun, menm jan avèk tout. Epi, gen yon nèg ki chache m. Gen yon nèg ki chache m, se pa mwen ki chache l. W ap pale de ki nèg anfèt? Bon. Ou pa vle bay verite sa. M pa vle, bon, m pa vle ke w rive la. Ou pa vle ke w rive la. Paske batay lan, se yon batay ki pral mennen anpil. Se yon gwo batay li pral ye. Fò gen yon lè, fò tout verite a di. Men, se yon kòb ke yo t ap bay tout moun. Tout kandida. Epi nèg yo rele m kòm kandida, yon kandida k ap genyen, epi yo ban m tou. Donk se te yon moun de sektè prive a? Sektè prive a. Ok. Men nan ki faz nan eleksyon ke, an fèt, ou te jwenn apèl sa? Vandredi avan lèzeleksyon. Vandredi avan eleksyon. Eleksyon ap fèt nan dimanch? Nan dimanch. Ok. Sa vle di ke moun sa pa t ap finanse m. Ok. Si w t ap finanse m, ou t ap finanse pwojè m, ou t ap finanse li nan kanpay mwen. Paske lwa deja rive. Paske m genyen. E m pa kwè moun sa tou janm wè m tou pou l ta, li pa janm rekonèt mwen kòm depite, kòm senatè. M pa kwè l ap janm rekonèt mwen kòm depite, kòm senatè. M pa janm kwè y ap janm pran m rekonèt mwen kòm depite, kòm senatè. Menm jan, gon gwoup nèg ki pa t janm pran Jovenel kòm prezidan. Se pa dakò ke m te dakò avèk Jovenel anpil, petèt mwen ka vin sou li. Non, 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 n ap vin, n ap vin, gon gwoup moun ki pa t janm pran m kòm prezidan, sa vle di ke gon gwoup moun ki pa t janm pran m kòm prezidan. Ebyen, lè Anèl retounen, mon frè Machan Desalin, lapolis fèmen pòt li, komisarya fèmen, tout lapolis kouri. Tribinal la fèmen. Men fòk gon moun ki pran chaj. Fòk gon moun ki ka gen kouraj. Paske Anèl nan vil la, retounen Pòspero. Fòk gon moun ki ka pale avèk Anèl. Mwen te chwazi pou pale avèk Anèl. E se ou ki te kanpe la, ou pale avèk Anèl? M pale avèk Anèl. M ap pale avèk Anèl. E m ap di misye, tande frè, ou vin soti Pòtoprens avèk yon gwoup nèg ki pa konn kòman non viv Machan. Machan ou konnen se matant, kouzen, kouzin. E ou te di misye sa pèsonèlman? Klè, se yon ti kominote. Nan telefòn m ap pale a misye. Paske m pa janm rekonèt misye. Oh, nan telefòn? Nan telefòn, paske m poko janm wè misye nan lavi. Donk te gen echanj telefonik jisteman ant ou menm avèk Anèl? Anpil. Ok. Men m pa janm ko rankontre a misye nan lavi m. Ok. Wè misye anfas, m pa konnen misye. Men lè n pale, n pale sèlman sa ki gen rapò avèk Machan Desalin. Machan Desalin. Mwen di misye, nèg yo vin nan vil la, yo pa konn koutim nou, yo pa konn jan nou ye. Fò w veye anpil pou nèg yo pa al pede fè kadejak sou timoun yo. Fò w respekte gwoup lan, paske Machan nou pa janm konn bagay sa yo. Donk ou te di Anèl sa, pèsonèlman? Pèsonèlman. E sesi, misye, kòm yon nèg sipè entèlijan, e a chak fwa misye pale avè m tou, misye rele m, lè misye rele m, sesi, li ap fè yon travay. Ok. Tankou misye toujou ap fè wout, misye te toujou ap fè match foutbòl nan kominote misye. Bon, legliz nan chapèl misye fèt Sen Jozèf, Machan Desalin, nan Pòspero, lè y ap remèsye moun, yo remèsye misye ki te, petèt, m pa konn si l te pentire legliz la. Legliz la remèsye, pè anndan legliz la remèsye Anel Joseph. Responsab la, pou m pa fè manti sou pè a. Ok. Responsab la. Ok. Lè sa a remèsye. Remèsye Anel Joseph paske li kontribye, donk, a. Li kontribye avèk legliz la. Lè w pran yon nèg konsa, lapolis antre nan. Se yon gwo deklarasyon w ap fè la, jodi a. Lè w pran yon nèg konsa, lapolis antre nan bouk la, tout peyi, tout lapolis nèt vin chache misye, yo pa ka ale avè l. E manman m, menm si m te ba l lemonn, e a chak fwa pou l al machann, li pito di m lwa pran l, lwa mare l. Li pito di m pou l pa rete ni Pòtoprens ou kèlkeswa kote sou latè, se machann li pito di m fò l al, lwa. Li pito, li pito ban m, li di m lwa mare l fò l al nan peyi l. Li ba w pawòl pou l al nan peyi l. Li ban m pawòl fò l al nan peyi l, paske li p ap kite li menm. Lè l chita sou gè, li di l pa kouri, pa gen moun k ap fè l kouri, li chita. Men fò m pwoteje l. E fò m pwoteje rès moun yo. Men se nan dyalòg kòm atis. Paske pwisans mwen ke m genyen, se pwisans sou moun. Paske m pase kòm animatè. M pase kòm youn nan pi gwo animatè ki genyen nan mizik lan. Se ke lè m kanpe devan 100 000 moun, 15 000 moun, sa vle di ke mwen konn kijan pou m fè l bouje, kijan pou m fè l vole, kijan pou m fè l desann. Sa vle di ke mwen konnen tou m ka pale avèk yon moun. Mwen konnen tou m ka pale avèk yon moun, pou m pale avè l, pou m fè l konprann. Vwala, se te sa sitiyasyon an. Sitiyasyon an, pou n klè, Louko, lè, paske nèg yo, lè nèg isi ap taye kostim sou ou. M sipoze l pa t fasil pou ou. Pa t fasil. Fasil difisil. Fasil difisil. Poukisa fasil difisil? Paske m pa janm pran l difisil nèt. Paske l pa verite. Li vin fasil pou mwen. Paske konsyans mwen klè. Paske pi gwo bagay la se konsyans ou. Konsyans mwen klè paske poukisa Anèl, yo pa t janm te konn lonmen non m avan. Paske m ta ba moun an defi. Mete tout moun an defi. Mete Digicel an defi. Mete la Repiblik an defi. Pou on moun di m konsa ke, èske mwen, Gracia Delva, m te konn pale avèk Anèl avan ke misye te kite Pòtoprens pou l al Machan? Jamè. Jamè. Ok. Donk se lè l rive donk, sou teritwa Machan an. Sou teritwa Machan. Ke antanke depite ou senatè? Antanke senatè. Senatè, wè. Antanke senatè, lè sa mwen antre an kontak avèk kazèk la. Ok. Pou m di misye, sa k ap pase? Fon ti pale m de, m rele kazèk la m al Machan. M di misye, pale m de misye. Se lè sa kazèk ap pale m de misye. Epi m gen yon bon zanmi m ke papa misye te konn travay lakay li. Se yon zanmi ou konnen, Edison. Edison, trè byen. Ou konn Edison, papa misye, papa Anèl te konn travay lakay papa, lakay papa misye. Epi misye di, a monchè, e timoun, m rele misye, misye Miami, m rele misye. M di misye, èske ou konn misye? Paske nèg nan pòs. M ap tcheke. Wi, wi, wi. Misye di m, a men papa misye te konn travay a papa m, bagay sa yo lakay, monchè, bagay sa tèt chaje, m ap tande bagay sa yo. Bon, epi nou kite, nou pase. Men, lè moun pral vin nonmen non m nan bagay sa a, nan rapò ki gen an, e sa ki fè ke mwen m panse ke fò lajistis fè sou sa. Sa nou pa ka kite sa pase. Gen twòp nèg kòmsi, jodi an, gen twòp jistis ki fèt, li twò fasil. Kòmsi m ta di w pou nèg ki tiye Jean Dominique lan, still l ap gade. Li twò fasil pou nèg ki tiye Jacques Roche la, still l ap gade. Li twò fasil tou pou m ta chita mwen menm dèyè kòm senatè pou yo di m kidnapè, li twò fasil pou m rete epi pa janm, lajistis pa janm di yon mo sou mwen. An pasan, jodi a fè 16 an depi ke Jacques Roche yo asasine l. Yo asasine Jacques Roche. Yo asasine Jacques Roche, se yon nèg ke m te konnen. M te konn jwe domino a Jacques Roche lè m sot lekòl. Sou Nazon, misye te rete bò GOCA. M te rete nan antre nan ravin nan, anfas GOCA, e la m te rete. M te konn Jacques Roche. Paske misye se yon nèg ki te toujou ap ekri. Epi misye, m te kapab di w, se te yon nèg ki te gon foli lanmou, te konn al, m gen kouzin mwen, misye konn al. An misye te yon nèg ap file, yon nèg jako pye vèt, nan sans mwen. Se nèg zòn nan ki toujou do touni, ki vini k ap relax, ap jwe domino, m te konn misye. M pa janm kache dèyè pou m te senatè. Paske m te konnen ke se sou Jovenel yo t ap rive. E Jovenel te konnen. E Jovenel te di m tou, kèt, mesye, aya, fò pran fòs lè w bò kote m, paske batay m ap mennen an se yon batay ki pa fasil. Li di, se yon batay ki pa fasil. E nou konnen ke se pa vre. Tout moun te konnen se pa vre. Nèg yo di 20 segonn, fò nèg yo eksplike 20 segonn lan. Digicel ka retrase 20 segonn. Si w mete m nan yon rapò, men, fò w mete l se Gracia Delva. M se pitit pèp la, tout moun konnen l. Li twò fasil pou m pa ka jije mwen menm. Paske si w di 20 segonn, fò pou 20 segonn, dayè nan salon kay moun yo m te ye. Nan 20 segonn, se nan salon kay, nan salon kay moun yo, pandan m ap antre, m ap antre, moun yo di m konsa ke, m ap repete l, moun yo di m konsa ke, m wè fi a avèk vant mare, li di m, pitit mwen, depi 3 jou l pa menm, paske m pa t la. M te fè on mwa deyò lè sa. M fè on mwa m pa janm antre lakay mwen. Ou pa janm antre lakay ou? M pa janm antre lakay mwen. M fè on mwa m te Miami. Donk, anfèt, ou pa janm al Machan? Non, m pa, lè m ap pale la, isit Pòtoprens. Isit la, Pòtoprens, lè sa, lè bagay sa rive a. M te pa bliye pa t gen kanaval, m te Miami, de Miami, m retounen Washington, Washington ankò, m retounen ankò, m al New Orleans, so, m t ap vire, m te fè, m te, paske, e lè m retounen, se lè sa, jou swa sa, ki se 14 mas, m kwè, 14 ou 16 mas, nan dat sa yo. Epi, dam nan di m sa, epi m di, sa k pase? Men, pou listwa e pou laverite, yes, 20 segond lan, m rele Anèl. Ok. Ou pale avèk li pandan 20 segond? Yeah, 20 segond, paske nan salon kay mwen, devan moun yo. Ok. Paske premye kesyon m poze moun yo, lè m vini, ki kote yo te kidnape? Ok. Yo te kidnape moun nan. Moun nan di konsa ke, m di misye, li di m bò stad. M di, a se bò stad, gen dwa e misye. Ok. M pa konnen, gen dwa se moun sa konnen. Kòm la, li ta sipoze, kòm dabitid, li ta sipoze teritwa misye. Mwen, kòm dabitid, kòm atis pou lapè, kòm dabitid, an 2005, an 2006, m t al Bèlè pou lapè. Kòm an 2005, 2006, m te toujou nan tout geto a Jistis e Solèy, m te toujou konn ap toujou, epòk te gen Bagdad, kòm atis, m ta kidnape moun Machan, moun Latibonit, yo rele m, m te konn toujou ale pou m wè kiyès m ka. M te konn fè l, gen moun Machan yo te rele m. M te gen bon zanmi m alepòk, Kato se frè a. Kato se te bon zanmi m. Dèfwa m gen moun Machan yo gen dwa kidnape m, m kouri m rele Kato, m di misye, èske m ka rele yon moun, kiyès mwen ka rele anba a? So, w ap pale de Don Kato? Don Kato, m ap pale la, m ap pale de 2006, 2007, epòk kidnaping. So, a chak fwa kòm atis, m te konn gon seri de moun. Dèfwa m konn lage yon moun avèk vwa m, aya, aya sa, paske alepòk ti mesye yo, tout moun yo se te Gracia Delva. Ou konprann? Sa vle di ke pa t gen yon nèg nan jenès nan laj sa, konsa sa l t ap fè, kòmsi m ta di w, Donk ou te konn kominike avèk Kato si gon ka de kidnaping, ou rele l pou w bezwen konnen si nan ki zòn, si l konn moun sa, si l konn bandi sa, donk ou kapab. Ou konprann sa m vle di w lan? Si, kòman m ka pale avè l? M ap pale de 2006, 2006. Men se menm sa ki vin di, ah, bon, m pale a misye. Wi, men èske ou dakò tou ke pratik sa, anfèt, egzèsis sa, savwa si gon moun yo kidnape nan yon zòn, epi moun nan vin kote w, oubyen fanmi moun nan vin kote w, ou rele Don Kato, oubyen yon lòt moun. Anpil fwa moun Machan. Anpil fwa moun Machan. Moun Machan. Anpil fwa moun Machan. Èske ou dakò tou ke la, avèk sa, yo ka di ke ou se yon nèg ki nan kesyon kidnapin? Non, yo pa ka. Paske ou toujou ap rele moun pou moun, ou ap rele bandi pou libere moun. Yo pa ka di sa. Yo pa ka di sa. Ensi ke Don Kato. Yo pa ka di sa. Yo pa ka di sa. Yo pa ka di sa paske lè sa se te Atis pou lapè. Atis pou lapè. Atis pou lapè. E Atis pou lapè se te ou menm avèk Don Kato. Ki te nan tèt li. Ok, nan tèt li. Se te Atis pou lapè. Paske la nou nan gouvènman Preval. Preval. Lè sa ou depite. Lè sa m poko depite. Poko depite. M pa nan bagay depite. Ok. Lè sa atis mwen ye. M pa nan bagay depite ditou. Pa t gen afè Anèl la ditou. Pa t gen afè ditou. Ok. Men jodi a mesye, lapolis tèt an, lapolis, mesye, depi lontan, tout sosyete a. Men jodi a, paske si konbyen moun, bon m tande dènyèman, lè w pran yon nèg tankou Towo pa egzanp, Towo tankou, Towo, se nòmal, Towo Radyo Karayib. Towo, Patrick Moussillac. Patrick Moussillac. Men lè w pran yon kote kòmsi yon kote misye rive, yo kidnape yon moun, men misye, men se Patrick Moussillac. Misye oblije kanmenm. Li ka fè yon entèvansyon. Li fè yon, men li te pale klè nan radyo. Tout moun te tande l, ke l te fè yon entèvansyon. Pou yon moun. Pou yon moun. Paske, jodi a, lè nèg la di konsa ke men kote moun nan ye, men kote moun ye, lapolis bwa l kwaze, li pa ka fè anyen, fò gen de moun tou anndan sosyete a ki gen moral, ki ka pale avèk moun sa a. Paske pale a moun sa a, fò pale avè l tou. Se pa tout moun k ap finanse pou l pale avè l. Paske ban m di w, Louko. E se pa tout moun tou l ap tande tou. Pa tout moun l ap tande tou dèfwa. Paske fò n itilize sa. E se la n vin rive jodi a. Paske lapolis ajenou, lajistis ajenou. Èske w konprann sa m vle di w la? Kounye a, sa m, gon kote m pa vle pèdi sa m t ap di w la. Lè dam lan di m sa, m rele Anèl. Se sa enpòtan, nan 20 segond la. M di misye, yo kidnape yon moun, m konnen w machan. Yo kidnape yon moun pa m. E dam nan, li la, l ap viv. Pitit li devan pitit li, devan ti mennaj li. E jiska prezan moun sa la? Y ap viv, y ap viv yo la. Y ap viv yo la, y ap viv yo la. Donk pou listwa e laverite, donk se sa ki enfòmasyon an. Enfòmasyon an. Devan moun yo, m di yo. M di misye, m di ban m rele, m di, yo kidnape yon moun pa m, yon vwazin mwen, nan zòn stad Sylvio Cator. Sa w ka fè mwen sa w misye di m, ah, monchè, m pa konn bagay sa yo, m tande sa tou, misye fèmen telefòn li. 20 segond. Li ekri nan rapò a. M pa konn si se li vik se li ki tèt la. Men se li nèg yo mete. Ok. Se li yo mete. Donk se 20 segond sa ki pral kondane w, ki pral kondane m. Pou nan 20 segond ke m ka gentan planifye yon kidnaping nan 20 segond. Jis a titre d'information ke ou rele. M konprann. Kounya, manmi an di m y ap tiye m. Papi a paske gon kòb pou l te bay, se mwen t ap tann pou l te prete kòb la, m ap repete l ankò. M pa gen chwa, fò m di l, l ap prete kòb la. M di kèt, gen pwoblèm m pa gen kòb. Li di m y ap tiye papi a. M di kèt, m di men. Sa m ap fè? M di, pa gen pwoblèm, pa gen kòb, men m ap al chache kanmenm jwenn yon kòb prete w. M ap rele yon moun oubyen mwen menm m ap prete w 1 milyon goud. M di, sèl sa m konnen, m konnen m gen 1 milyon goud m ka prete w. Donk se ou ki prete moun nan kòb la pou l te kapab bay Anèl? Menm jou swa a. M pa konn kiyès li bay li. Menm jou swa a. Alò pou l te kapab bay ravisè a? Ravisè a. Epi li di mwen, yes. Epi li pran nan telefòn mwen, dayè, se li menm li di m fòk li di moun yo l ap jwenn kòb la, li p ap ka peye a 10 è di swa, li te ba l 10 è di swa, li p ap ka peye. E l ap plede rele, rele, rele nan telefòn, yo pa pran l. Epi se madanm nan ki pran telefòn mwen a men l, ki rele mari l. Ki rele nimewo mari l. Mari a se moun yo te kidnape a. Epi se nèg yo k pran telefòn nan. Ou konprann? Pou l rele, paske se nan telefòn sa pou l pale avèk misye, pou l negosye. Pou l di moun yo mèt fè yon ti tann li pou demen maten l ap degaje l pou l wè se bay kòb la. Sa se lòt 20, 30 segond lan. Ebyen, la, èske w dakò ke si gon ankèt o nivo de la jistis, kanmenm y ap sible w? Men se nòmal. M pa gen pwoblèm avèk sa. Paske se telefòn ou, ou dakò? Men m pa gen pwoblèm avèk sa. Ou dakò? Men m pa gen pwoblèm avè l. M pa gen pwoblèm avèk sa. M pa gen pwoblèm avèk sa. Dayè, m dakò l e mwen di l, m dakò l e se nan salon lakay moun yo. Sa vle di ke se nan salon lakay moun yo. Donk se sa ki verite a, anfèt. Se sa ki verite a, anfèt. E jodi a, sosyete a, nou pa kab bay tèt nou manti. Fò nou konnen nou te vin rive yon dènye kote nan kesyon kidnaping nan. Sa vle di ke jodi a, mwen menm, se mwen, nou t ap di k ap pale avèk yon nèg pou sove moun. Men, m tande de nèg nan peyi a ki gran bòs nan peyi a, ki gran bòs nan peyi a, ki di ke li menm, gon seri de nèg ki chèf, yo konn ap pale nèg yo ka rele chèf bandi oubyen kèlkeswa jan, li menm li rele yo ajan devlopman. Misye klè sou li, m pa janm tande yon radyo pale de sa. M pa janm tande nèg yo fè yon emisyon a katrè sou sa. M pa janm tande yon moun dwa imen pale pou l mande misye kisa l t ap devlope a nèg yo. Kisa l konn devlope. Yo pa janm di sa. Men paske mwen menm, m se Gracia Delva. Paske m se Gracia Delva. Paske mwen menm fòk m te pa t kite kadejak fèt Machan Desalin. Fòk mwen menm, pandan lapolis t ap kouri, pandan lajistis t ap kouri, mwen menm m te oblije ap pale avèk Anèl pou m te di misye dèfwa machan pa ka pran sa, frè. E chak fwa gon machin ki te gon pwoblèm, pwoblèm se kiyès? Chak fwa gon pwoblèm machan, chak fwa gon pwoblèm, kiyès mwen ap rele? Chak pwoblèm se mwen menm yo rele. Men si se mwen yo rele, men m pa gen okenn rekou. M pa gen rekou lapolis, m pa gen rekou lajistis. Ke negosye avèk. Sa m gen, sa m gen, se pouvwa ke Bondye ban mwen an, ki se pouvwa pale avèk moun, ki se pouvwa ki kapab di w wout w ap fè a, wout sa pa bon, sa w ap fè a se pa konsa w dwe fè l, men kijan w te ka fè l, ou pa ka vin fè sa la bò isi an, ke w retounen kote w te ye a. E se la bagay la ye. Senatè Gaston Delva, nou nan salon lakay ou. Jodi an, peyi a li nan yon enbroglio politik. Prezidan Jovenel Moïse jodi an, Ayiti, à travers le monde, y ap pale de Ayiti paske gon gwoup de mèsenè ki debake lakay prezidan Jovenel Moïse, ki asasine l sou kabann lakay li. E kijan w t aprann nouvèl sa a? E jodi an, kijan w konprann donk asasina sa a? Bon, m aprann nouvèl sa a, fò m di w ke lè m fèk aprann nouvèl la, m pa t la. Vè 1 è lè yo rele m, m ap gade nan telefòn mwen, 1 è yo di m gen anpil tire bò kay prezidan. M pran telefòn mwen, m rele prezidan. M ap rele prezidan, paske m te nan yon konvèsasyon ak prezidan nan lendi. Nan lendi, epi lè m tande sa, m screenshot li, m rele misye, m di, misye pa janm reponn. Misye pa janm reponn. La w pale nan mardi. Mardi, 1 è, 1 è, 1 è, 2 è di maten. Misye pa janm reponn. Lè misye pa janm reponn, jiska 3 è, misye pa janm reponn. M di, ah, pa gen pwoblèm. Dènye mesaj m voye pou misye, aprè a 3 è, m ap montre li la, eskize. Nou kapab wè l. Bon, se pa telefòn sa, prezidan Jovenel. Dènye mesaj mwen voye ba misye. Mardi. Mardi. 6 jiyè. Ya, misye, wè. Epi. Donk 3 è di maten, nou deja nan mèkredi. Wè, nou deja mèkredi. Ok. Epi m di, m ap gade la, epi m di prezidan, 7 jiyè, li te 3 è lè m pa ka jwenn misye. Ok. M di prezidan, kòman nou ye? Epi aya. M mete pandan kòman nou ye, paske m rele misye anpil. Kòm dabitid, lè m rele misye, li toujou retounen m apèl la. Ok. Epi, w ap gade la, se la ke kote tout apèl yo la, w ap wè m rele misye 3 apèl, 1 è, 2 è, wè, la m ba misye twa apèl, la m ba misye dezyèm apèl. Sa vle di ke bagay la te yon ti jan, e nan demen maten, m di, a prezidan kòman nou ye? M pa kwè sa. Se dènye bagay ke ou te ka imajine. M pa imajine ke yon nèg te ka rantre lakay prezidan pou tiye prezidan. Men, sa pa etone m ke prezidan an mouri. Ah bon, sa fè w di sa? Paske mwen konnen gon seri de bagay. Paske m konn pale a prezidan anpil. Ok. M konn fè inèdtan, dezèdtan. Te gon epòk, mwen konn pale a prezidan chak jou. Ah bon? Chak swa. Prezidan rive yon kote, gon lè, misye te konn inè di maten rele m pou n pale, l ap eksplike m. Wi, men gon kote k rive, bagay la te gate. Bagay la te gate ant ou menm avèk prezidan Jovenel Moïse. Batay la misye ap mennen an, mwen konnen se yon batay. Misye pran l serye, e misye pran l a nèg yo, misye pran l a nèg yo fas a fas. Kif, kif. E misye pran l a nèg yo kote l dwe pran l lan. W ap wè gon kote gen anpil moun ki pa t konprann ke, gen anpil moun ki te panse ke prezidan pa t wè pèp la. Gen anpil kote lè prezidan ap di yo gen l ap wè, misye pa wè l pa t wè yo. Lè misye t ap mennen batay la, men fò l te mennen batay politik la nèg yo konsa jan l t ap mennen l lan. Gon kote, se pa, te toujou gen dezakò, te toujou gen de bagay. Gon kote k rive, ou te menm fè deklarasyon. Se toujou gen de bagay. Nan menm emisyon sa, Maten Deba, se sa m pral di w, se sa m pral di w, se sa m pral di w. Ou te fè yon sòti, se sa m pral di w, se sa m pral di w. Nan menm sa, te toujou gen dezakò. Mwen te toujou di nan menm emisyon sa Maten Deba, m gen dezakò avèk prezidan an. Ok. Men m te toujou di fòk pwoblèm demokrasi a, fò regle anndan demokrasi a. Ok. M pa t janm patizan voye l ale, kraze brize. Paske sa k te vin dezakò ke m te gen ak prezidan an, se de bagay ke nou te konn di. E se sa m te konn di l nan reyinyon devan plizyè senatè. Lè m pa dakò, mwen di mwen m pa dakò. Mwen di Prez, ou se moun pa m, men sa m pa dakò l, sa pa ka fèt konsa. Men, lè w gen pozisyon sa, lè w konsa, pa bliye ke ou pral jwenn anpil nèg, paske se prezidan de la Repiblik, ou pral jwenn anpil nèg ki pral vin chache tèt prezidan. Ou pral jwenn anpil nèg ki pral vin ba l pawòl. Men sepandan, kèlkeswa nivo ke m te a prezidan, men fò m te toujou fè prezidan sonje ke nou te di nou t ap fè wout twazyèm seksyon an. Fò m te toujou di prezidan, se ke, hey, Fò toujou raple l de mache Desalin, de Latibonit. Fò m te toujou di prezidan, se vre, menm si ke si nou te di, non, gen de bagay nou t ap fè, fò n fè yo. Men si m raple l sa, se pa yon pwoblèm ke m gen avè l. Lè l vin gen yon pwoblèm, si nèg bò kote l pran l pwoblèm, sa se yon lòt bagay. Men mwen menm a prezidan, nou te gen dezakò politik. Paske m pa t envòlv nan politik prezidan an pandan 1 an, pandan 1 an, 1 an edmi. Men sepandan, pa bliye ke, w ap pale de rekil, pa bliye ke m se premye moun yo tire pou prezidan. Se mwen, m se premye moun yo tire pou prezidan. Fè de mwen yon kidnapè, se pou prezidan. Yo tire m pou prezidan, paske lè w retire imaj mwen kòm atis. Lè m ap gade dènye videyo m gen la, dènye mizik mwen, m gon timoun ki gen 1 an wi menn, k ap eseye chante Grasa Delva. Men li di, ou pa konprann frè. Ou konprann se la m di fasil difisil la. Non, pa pitit pa m, pa mwen m rekonèt li. On fanatik, on timoun. Pitit on fanatik, wè. Pitit on fanatik, men sou Instagram mwen la. Men sou Instagram mwen la, m ka montre pèp la. Men, lè, men sou Instagram mwen la, men, gade sa, wè. Lè w pral gade on timoun ki poko menm gen 1 an, epi di ke, ki poko gen 1 an, ki poko gen 1 an, k ap fòse chante. K ap fòse chante, yeah. Sa vle di ke, kisa w fè m la? Poukisa w fè m sa? Poukisa w fè de mwen yon kidnapè? Poukisa ou pran, paske pou konviksyon m, paske m ap sipòte prezidan an. Men sa w fè yon timoun konsa, lè w konnen vre, ou menm k ap di l lan, ou menm k ap repete l, lè w konnen vre e pa vre. Men kòman w konprann anfèt asasina prezidan an? Asasina prezidan, enben, se si, ban m di w yon bagay Louko. Paske la Ou pa t ap ka rantre la, ou pa t ap ka rantre la si m pa t vle w rantre. Wè, byen si. Ou pa t ap ka rantre la si m pa t vle w rantre. Paske la kanmenm asasina, w ap gade avèk ki raj ke. Ou pa t ap ka rantre la. Ou pa t ap ka rantre la si. Se tankou se yon sakrifis, yo sakrifye prezidan Jovenel Moïse. Ou pa t ap ka rantre la. M pa ka vin nan radyo a, m pa ka vin lakay ou. Non. Si m pa envite w. Si m pa envite w. Si m pa, gen yon moun k ap pèmèt m rantre kanmenm. Oubyen m kraze baryè a m rantre. Bon, si m pa kraze baryè a m rantre, se moun ki ban m pase menm. Se moun ki ban m pase. Asasina prezidan. Mwen menm, mwen panse ke. Se di w di ke, anfèt, se mwen menm, mwen menm, m pale an jeneral. M pale an jeneral. M pale an jeneral, men m pale an jeneral. On prezidan ki mouri konsa, fò nèg siveye anpil nan sa w ap di. Ok. Wi, se klè, paske gon ankèt ki an kou. E gen plizyè an kou. M pa vle di on bagay. Gen plizyè ankèt. Paske m pa vle di on bagay. M pa vle di on bagay. M pa vle di on bagay. M pa vle di on bagay ke m pa konnen, ke m ap imajine mwen di. Men sèl sa m konnen. Lekti pa w. Mwen konnen ke moun ke m te konn pale avè l la, moun ke m konnen an, batay ke m konnen l t ap mennen an, Sa vle di ke de dosye ke misye t ap atake, m pa t janm gen pwoblèm sa a misye nan sans sa mwen menm. M te gen de pwoblèm a misye, pwoblèm ke m te gen a prezidan, se de pwoblèm, se plas piblik mwen m ap fè lestè, epi ki kanpe, ki bloke. Mwen se mache m ap fè Lyankou ki bloke. Se mache, se yon mache Dedin, se yon mache m te gen, m ale Dedin, men Jouthe la, Jouthe ap gade m. M t al a Jouthe, lè sa a Jouthe, li te direktè teknik BMPAD. Lè misye rive, misye ka demanti m la si l vle, gon timoun ki gen devan k ap di aya, aya. Lè sa a li te gentan 8 è di swa. Men lè sa a timoun sa a nan 3 zan, li te gen 7 an, jodi a li gen 10 an. Sa vle di ke mwen m ba l manti, mache a pa janm fèt. Se te pwoblèm mwen sa. E li te klè, m te di l nan radyo tou. M te di l nan radyo e m te konn di prezidan sa, e sa te vin mete m ke mwen menm, paske politik pa m nan, se rezilta. Politik pa m nan, se pa politik Pòtoprens. Politik pa m nan, se politik, se pa kan, se pa klan. Se pèp ayisyen, se moun ki pi fèb yo, se moun ki pi mal yo. E se si misye, moun yo pa t ap konprann batay ke misye t ap mennen pou moun ki pi mal yo. Misye te rive yon kote pou misye te rantre nan bagay la pou bagay la te tou fini. Nan kad batay sa, nan kad batay sa, ki pi gwo konfidans nan kad batay ke w ap pale de li a la, ki pi gwo konfidans ke prezidan Jovenel Moïse te fè w pandan ke ou menm antanke senatè de la Repiblik ou t ap viv avè l nan kad batay sa? Gon nèg ki rele, gon nèg isit, pandan misye te la prezidan, gon gran nèg isit ki rele prezidan, ki di prezidan fò w demisyone. On gran nèg isit? Devan m. Gwo deklarasyon w fè la wi. Ah. Prezidan gen lòt moun li di l kanmenm. Mwen si ke prezidan gen lòt moun li di l. E prezidan di m non. Prezidan di m aya, pa gen nèg. Gon òm dafè isi, pandan w chita prezidan Jovenel Moïse, ki rele prezidan an prezans ou. Ki di prezidan fòk li demisyone. E kisa ki te reyaksyon an fèt? Sa gen 1 an, 2 zan. Kisa ki te reyaksyon prezidan? Sa ki te reyaksyon prezidan? Misye di m aya, pa gen sa. Pa gen nèg k ap fè l demisyone paske nèg yo sa y ap fè la pa bay peyi a regle. La n ap pale nan ki epòk? Nan ki peryòd? Nan ki peryòd? Peyi lòk, aprè peyi lòk. Peyi lòk. N ap pale 2018. 2018, 2018, 2018. 2018. Lè sa a. Lè sa a peyi a lòk, lè sa a mwen menm, m pa janm patizan kraze brize mwen menm. M pa janm patizan kraze brize. Lè sa a peyi a lòk, epi m di. Devan l di prezidan fò demisyone. Yeah. 2018. Lè sa a peyi a rèd. Peyi a rèd. Peyi lòk. Peyi lòk. E prezidan di m, a pa gen moun k ap fè m demisyone. Paske sa nèg la ap regle avè m nan, se pa bagay peyi a ap regle avè m. Ok. Sa nèg la ap regle avè m nan, se yon lòt bagay. Ou pa konn nan ki sa w ye la. Pandan sa w ye la, misye toujou di m sa, misye di m, aya, men nou se yon atis. Dayè, pou anpil moun ki pa konnen, moun yo panse Jovenel se yon nèg konsa, konsa. Jovenel se yon nèg ki te nan kin pati. Wi, m konnen ke Ah, Jovenel te nan kin, Jovenel te nan mizik, Jovenel te nan management kin pati. Mekanik, mekanik, tout bagay sa yo, misye te nan, misye te nan kin pati. Wi, misye te nan tout bagay, wi. Misye te nan, misye di m li te nan management kin pati. Misye di m, a, se yon atis ou ye menm. Bon, bon, nou se yon nèg ki gen kè. Misye konn ap pale avè m, misye kontan antre la, la, nèg sa yo ap manje w, y ap manje nou. Men m ap batay avè yo. Donk misye montre w ke l pa t panike. Li pa t panike. Misye montre m li pa panike. Misye di m li konprann sa l ap fè a. Paske se batay pèp nèg ap fè, se pa konsa yo t ap fè l. Se pa konsa yo t ap fè l avè l. Paske jiska ou wè pèp la, vrèman, ou wè nèg yo pa gen vwa. Paske si nèg yo te gen vwa, fò nèg yo konprann ke fòk mwen menm, elit politik la pa renmen m. M pa renmen yo tou. Yo p ap janm renmen m paske m pa nan kan yo. Paske m pa nan kan yo. Lè w di elit politik la, yo pa renmen m. Yo pa renmen m. Opozisyon ki la, klas politik ki la. Klas politik la pa renmen m. Ou pa renmen yo tou. M pa renmen yo tou. M pa renmen yo tou paske m pa vin fè yon politik Pòtoprens mwen menm. M pa vin fè yon politik pou nèg Pòtoprens. M pa vin fè yon politik pou nèg ki gen lajan menm. Sa di m pa nan kan, m pa nan klan okenn nèg isit ki gen lajan. E tout nèg isit ki gen lajan, tout nèg nan politik.